Anpil kretyen pwotestan vle fè m kwè ke lè yon moun se kretyen, ou pa dwe pale de koze peyi w, ou pa dwe pale de sa k ap pase nan peyi w. Mwen menm antanke kretyen, gen anpil k ap chache pou yo ta, k ap chache agiman pou yo ta kapab montre m ke antanke kretyen, se pa wòl mwen pou m ap melanje m nan yon seri de bagay. Men sa m vle fè w konprann jodi a, e ke nou menm antanke Ayisyen, antanke kretyen, absans nou nan aktivite sosyal oubyen politik peyi a, li gen yon konsekans ki vrèman negatif sou lavi nou. Alò, si toutfwa nou pa wè sa, se ke m ta kab di, je nou pete. Si nou pa wè, konsekans lan se pou nou menm ke li ye. Si je nou pa pete, n ap wè ke deriv sa ke nou kite ale a, se paske nou kite ke se moun ki pa t pran okenn fòmasyon, swa legliz, ki pa t gen yon fòmasyon moral, yon fòmasyon espirityèl, epi se moun sa yo kounye a nou kite ap mennen nou, akoz de moun sa yo ke nou kite ap mennen nou an, se sa k fè jodi a nou ap soufri konsa. Se sa k fè n ap pase mizè konsa, nou pa janm pran desten nou an men, nou pa janm di kisa pou nou fè. Mwen menm m ap toujou pale de peyi m, pou ki rezon m ap toujou pale de peyi m, se paske mwen menm m toujou reve Ayiti nan yon dimansyon parèy, yon Ayiti nan yon dimansyon ki m kab di ke lemond kapab anvi vizite. Mwen wè Ayiti nan yon zye menm jan m wè tout lòt gran peyi ap fonksyone. Mwen a wè Ayiti nan yon fason ki mache, kòm m ta di, ki ap mache, ki genyen kouran, ki genyen travay, ki tout seri bagay. Gen yon pati nan Bib la, m kwè nan Jeremi 29, kote Letènèl menm li te fè e pèp Izrayèl la yon pwomès ke l te di yo konsa ke se moun lòt nasyon ki va vin sekle jaden nou yo, se moun lòt nasyon ki va vin mare mouton nou. M reklame pati sa pou Ayiti. Pati sa m reklame li, se pou m kapab montre w ke mwen menm, antanke Ayisyen, m se yon moun ki konprann. Non sèlman m konprann e m genyen kapasite pou m analize kèk bagay. Non sèlman analize kèk bagay e m santi e lè peyi m ap mal mache, li mal mache pou nou tout. Kit ou t ap viv aletranje, kit ou t ap viv Ayiti, li mal pase pou nou tout. Se sa k fè, nou menm antanke kretyen oubyen nou antanke moun ki di se Bondye n ap sèvi, men se pa vre, se sa k fè nou wè moun sa yo ki di y ap sèvi Bondye yo toujou pi mizerab. Yo pi mizerab paske yo toujou pran tout bagay pou peche, yo pran tout bagay tankou yon bagay ki sal. Poutan, daprè tout istwa pèp Izrayèl, nou wè tout istwa sa a se yon istwa ke yon istwa piman de lagè ke pèp Izrayèl pase antanke pèp Bondye. Pèp Izrayèl la pase tout vi l ap fè lagè. Jiskaprezan, pandan m ap pale avè w la, pèp Izrayèl la toujou nan lagè avèk vwazen li ki se Palestin. Si ou klike sou entènèt w ap wè Izrayèl avèk Palestin se 2 peyi k toujou nan lagè, toujou nan kont. Toujou gen fwotman kote zam ap tire, toujou gen fwotman antanke, toujou gen fwotman nan fwontyè a. Se kab di w se yon bagay piman de Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Byen ke l pi grav ke Ayiti avèk Repiblik Dominikèn, paske Ayiti pa twò fè lese frape avèk Repiblik Dominikèn, men Izrayèl avèk Palestin, yo fè anpil lese frape, yo fè anpil fwotman, swa ak zam oubyen e pa militè oubyen pa menas tou sa. Pèp Izrayèl la se yon pèp ki pase tout vi l ap fè lagè, e se sou pèp sa a ke nou wè Bib la li menm li trase pou l ba ou tout yon seri de egzanp. Kot sa nou pa ka kwè a? Ki valè moun David touye nan lagè pou l te kapab sove Izrayèl? Ki valè moun, en, ki te mouri nan lagè lè Moyiz li menm li t al delivre pèp Izrayèl la ann Ejip? Nou pa ka kontwole ki valè moun. Alò, fòk nou met tèt nou sou zepòl nou antanke Ayisyen ki konsekan pou nou konnen kisa n ap fè ak peyi a. Ann konnen kisa n ap fè, kisa n kapab fè, kisa n kapab mete e ki reyaksyon nou parapò ak sitiyasyon yo. Lè w ap gade Ayiti kounye a la, gade pou w wè nan ki sitiyasyon pakè, konprann, Kwadèboukè tonbe. Yo mete dife nan pakè, boule machin, fè yon seri bagay. Yo pran, pa egzanp, avan yè la, yo pran palè lajistis. Vagabon vandalize, fè yon pakèt bagay. Pa janm gen moun ki di anyen, tout otorite bèbè. Men gen yon jèn gason la, yon jèn komisè Kwadèboukè, pandan l al legliz, y al pran l anndan legliz la, yo masakre l, yo koupe ponyèt li. Se yon bagay ki inaseptab. Se paske pa gen moun ki wè peyi vre. Pa gen moun ki wè peyi vre, se moun ki wè pòch. Se moun ki wè enterè pèsonèl. Depi m ap byen pase, depi pitit m ap byen pase, anyen ankò. Men yon kretyen pa gen yon kè konsa, piske nou menm nou gen kè ki pi sansib, se nou menm ki pou ede peyi a avanse, se nou menm ki pou di ban nou met men. An nou pa pè met men, an nou pa pè manyen san pou peyi a avanse, paske si nou gade pi istwa pèp Izrayèl, pèp izrayelyen lè l nan lagè plizyè fwa, nou pa ka kontwole ak ki valè peyi pèp Izrayèl la nan lagè, li touye anpil moun yon fason pou l kapab libere Izrayèl. Konsa nou menm antanke Ayisyen, se pou n pran desten nou an men, pou n konn kisa n ap fè pou nou sove peyi sa a, paske peyi a, se nou menm ki pou sove l, pa gen okenn lòt nasyon, jan m toujou di l lan, k ap vin sove peyi a pou nou. Si nou pa sove l, pa gen moun k ap sove l. Si nou pa di non, pa gen moun k ap ka fè yon wi pou nou menm. Se nou menm ki pou di men kisa n ap fè. Se nou k pou di men kisa n ap fè. Sa n ap fè a se nan men nou, desten an se nan men nou ye. Se devwa nou pou nou di men kisa n ap fè. Hein? Kidnapin anvayi tout peyi a. Lè w gade Ayiti, o nivo de konstriksyon, Ayiti pa konstwi menm. Ayiti pa konstwi menm Ayiti, yo lage pèp la ap plede konstwi yon seri de tonèl, yon seri de kounouk pou kont pa yo. Poutan ke peyi a gen lajan pou l te kab konstwi de bèl edifis, konstwi de mèvèy ki anndan peyi a yon fason pou kapab fè touris rantre. Lajan sa yo lè yo debloke se nan pòch yon moun l ale. Lè lajan sa yo debloke se nan pòch yon senatè, yon depite oubyen yon nèg k ap dirije l ale. Oubyen lè lajan sa yo al nan pòch nèg sa yo, yo separe antre ti zanmi, antre gwo tèt yo, epi kite l mache. Hein? Li pa ka kontinye konsa. Pou l mache, fòk te gon bagay ki ta fonksyone, men pa gen anyen ki ta fonksyone ditou. Nou t ap kite l mache dan le mal. Si l ap mache dan le byen, bravo, kite l mache dan le byen. Men si l ap mache dan le mal, li pa ka kontinye mache. Fòk nou di non. Fòk nou panse avèk yon peyi k ap degringole, yon peyi ki prale. Konprann? Peyi a prale nan men nou, nou pa wè sa. Nou menm antanke kretyen, se pou nou leve, pou nou kanpe, pou nou di non. Anpil fwa, gen de lidè tou ki fè efò yo, ki lonje dwèt, ki anvi ale. Men nou di moun sa yo, nou pa vote yo. Nou plis vote de vagabon, de moun kòmsi k ap vin fè epav. An nou sispann vote moun sa yo, vote moun ki konsekan. Yon moun ki konn travay. E yon moun tou ke nou konnen ki te fè tèl bagay, tèl bagay, daprè tèl sa l te fè, moun sa a, nou ka fè yon chwa de li menm. Men se pa moun ou wè ki, yon pakèt politisyen ayisyen. Se isi a la yo vin kache, se Etazini yo vin kache. Anpil politisyen ayisyen se Sendomeng y al kache. Lè yo fin fè pakèt lajan nan peyi a, y al kache nan peyi etranje. Lè yo fin, pa egzanp, kote plis senatè ke nou te genyen ansyen yo, ansyen senatè ke nou te genyen yo, nou janm wè yo? Kote ansyen depite yo, nou janm wè yo? Kote ansyen prezidan yo, nou janm wè yo? Yo tout al kache nan peyi etranje. Mwenn chen, mwenn pis. Yo pa mele ak anyen. E yo fin fè sòm kòb pa yo ki ale. W ap gade patnè a la, Léon Charles, ki te ale anba antanke Ayisyen pou l al bay sekirite, pandan yon pakèt moun ap mouri, li pa janm gen yon sousi pou l di men sa l ap fè. Prezidan an mouri devan l, kounya la li monte, li kite Ayiti la, kounya la l vin Etazini, kounya l ap byen pase, yo ap onore l pou bon travay ke l te fè. Ki bon travay ke l te fè? Li konn tout sa k t ap pase yo, tout lè Jovenel t ap mouri, li konn tout nèt, men pa janm fè anyen. Men mezanmi, jodi a, nou menm antanke kretyen, ann pran desten n an men. Mwen menm, m pran desten pa m, m pran responsabilite pa m, pou m denonse yon seri de bagay, pou m pale de kisa k kapab chanje. Nou menm tou, non sèlman nou kapab pale, e nou kapab poze aksyon tou. Nou gen pou n poze aksyon, men aktyèlman la n ap pale pou nou di men kisa n gen pou n fè. M pa pral poze kandida ni m pa pral fè yon seri bagay. M poko, m pa gen plan sa a. Men m gen plan pou chanjman, se wè gen yon amelyorasyon. Swiv mwen pou plis konsèy. Se te Angelo Jeudi. Tchaw tchaw la pwochèn.